Bagay yo kòmanse konplètman melanje nan peyi Meksik aprè ke nan jou ki sot pase la yo, yo arive rankontre kò 19 imigran ki t ap eseye travèse fwontyè Meksik pou antre Lèzetazini Damerik. Aksyon sa li menm li arive pase se nan yon vil ki trè pwòch, m kapab di, peyi Lèzetazini Damerik, kote ke nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, gen gwo envestigasyon k ap mennen pou yo arive konnen moun sa yo, ki kategori de moun yo ye, èske si se Ayisyen, èske si se Venezuelyen. Nan moman sa la, videyo sa, nou vin prezante w la pou nou ba w plis detay aksyon sa ki pase nan peyi Meksik, 19 imigran sa yo ki arive boule an, èske te gen Ayisyen pami yo? Envestigasyon gentan ap mennen pou yo konnen ki moun ki arive fè reyèlman gwo zak malonèt sa. M konnen gen anpil kesyon ki gentan ap poze, m konnen gentan ap reflechi poukisa yo arive fè yo sa e ki kote tou aksyon sa li menm li arive fèt. Pa bliye, nan moman sa la gen anpil Ayisyen nou konnen k ap kite Chili, k ap kite Brezil pou antre nan peyi Meksik avèk sousi pou yo kapab travèse Lèzetazini Damerik. Donk, ou ta renmen konnen tout detay sa yo. Ebyen, jis avan ke nou ba w tout ti detay pou konnen kisa ki arive fèt, ki desizyon m kapab di Leta peyi Meksik yo oblije pran pou ke yo kapab frennen vag migratwa sa li menm k ap fèt nan peyi a sou fwontyè yo a byen prensipalman, n ap di w rete konekte gade videyo sa jiska lafen e pandansetan n ap pwofite di w pa bliye se pou like, ou pataje e ou abòne ansanm avèk paj w ap gade videyo sa. E pou moun ki pa konnen, m ap pwofite raple ke non pa m se Désir Legrand e paj w ap gade videyo sa, non li se Var Haitian Réalité. Jan ke nou sot di w li an, ale Lèzetazini Damerik se rèv anpil sitwayen ayisyen k ap viv nan peyi Chili e k ap viv tou nan peyi Brezil. Anpil fwa moun yo konn depanse anpil lajan e yo konn fè gwo sakrifis pou ke yo menm yo kapab rive nan peyi Meksik avèk espwa yon jou yo kapab travèse Lèzetazini Damerik. Ebyen, nan jou ki sot pase la yo, yo arive rankontre, m kapab di nan peyi Meksik, nan yon vil fwontalyè antre Meksik avèk Lèzetazini Damerik ki rele Tamaulipas. Yo arive rankontre kò 19 imigran. Kò 19 imigran sa yo, èske gen Ayisyen nan yo? M gentan konnen w ap poze tout ansanm de kesyon sa yo. E gentan gen gwo envestigasyon ki ap fèt pou yo arive konnen ki moun ki fè krim sa yo, gwo mèt sa yo ki arive fèt kote ke yo arive jwenn 19 moun boule nan yon kamyonèt. Byen antandi, 19 imigran boule nan yon kamyonèt. Kamyonèt sa, yo arive jwenn li krible ansanm avèk bal. Youn nan bagay ki etone, yo jwenn kamyonèt lan li krible ansanm avèk anpil bal, men lapolis pa arive jwenn yon grenn po katouch. Nou tout ki pale kreyòl, nou konprann kisa sa vle di. Anpil, plizyè dizèn de katouch sou kamyonèt sa, yo arive jwenn kò 19 moun ki boule, 19 imigran ki boule, men yo pa jwenn kò, yo pa jwenn yon grenn katouch. Sa vle di kisa? Otè mèt sa, krim sa yo, yo arive retire tout prèv ki te kapab idantifye ki moun ki arive fè krim sa reyèlman. Ebyen, selon envestigasyon lapolis peyi Meksik, yo arive mete anba kòd 12 ajan polisye nan vil ki t ap travay nan vil Tamaulipas kote aksyon an li menm li pase an. Selon sa ke yo di, ta sanble se polisye sa yo ki arive fè zak sa yo. Nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, 12 polisye sa yo, yo anba kòd, yo gentan nan prizon, yo mete yo yon kote pou y al reflechi akoz de krim sa ke yo fè an. Akizasyon ke yo menm yo arive mete sou do 12 polisye sa yo, nou te kapab site pou ou, nou kapab site pou ou, pa egzanp, nou kapab di meurtre, fourniture de fausses informations et abus de pouvoir. Bagay sa, se yon bagay ki toujou ap repete nan peyi Meksik, paske nou konnen nan peyi Meksik gen anpil moun ki toujou ap fè tantativ pou ke yo menm yo travèse. Aksyon sa ki pase avèk 64 kilomèt o sid fwontyè ameriken an, se ke se yon bagay ki toujou ap fèt nan zòn sa. Zòn sa, se pa yon zòn nou kapab di, se pa yon zòn ki sen pase sa, se ke selon deklarasyon anpil moun, se pa premye fwa yo arive jwenn moun k ap travèse zòn sa pou antre Lèzetazini Damerik ki arive viktim. Jan ke nou sot di w la, imajine w anpil bal, yo pa rankontre yon grenn katouch, yon grenn po katouch nan bon langaj kreyòl lan nan zòn sa. E 12 polisye sa yo, yo gentan mete yo anba kòd. Bagay sa se yon bagay ki regilyèman ki toujou ap fèt kote ke yo toujou ap mete dlo nan zye imigran ki ap eseye fè tantativ travèse Lèzetazini Damerik pou ke yo menm y al chèche yon lavi miyò. Nou tout konnen deja Lèzetazini Damerik se yon grand pwisans nan rejyon an la, se pi gwo peyi ki kapab genyen, m kapab di ekonomikman palan tou sila yo, sè ke yon moun ki travèse al Lèzetazini Damerik se yon moun ki gentan konnen lavi l pral chanje, se yon moun ki ale avèk anpil espwa. Men malerezman 19 moun sa yo, yo pa t gen chans pou ke yo menm yo te rive a destinasyon yo. Anpil fwa tou, moun yo ki konn ap travèse fwontyè Meksik pou antre Lèzetazini Damerik, pou antre travèse rive sou fwontyè Lèzetazini Damerik, moun sa yo, yo konn rankontre gwoup gang, gwo gwoup gang ki konn pran yo, ki fè yo travay nan kaltèl pou yo. Pou moun ki pa konn kaltèl, nou kapab eseye di w katèl lan, sè ke se yon òganizasyon gang k ap travay, k ap fonksyone nan peyi Meksik. Gen plizyè kategori, pa egzanp, nou kapab pran kaltèl Sinaloa, anpil lòt ankò k ap fonksyone nan peyi Meksik. Yo konn arive pran moun sa yo, imigran sa yo, katèl yo, gwoup gang sa yo, al fè yo travay pou yo. Yo konn arive kidnape yo e anpil fwa tou, yo konn arive vyole yo, selon deklarasyon anpil jounal fè nan peyi Meksik. Ebyen nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, pou sa ki gen rapò avèk idantite kò moun sa yo ki kalsine, rapyetè, pami 19 moun sa yo, yo arive idantifye sèlman 4 nan yo. Pami 4 moun sa yo, m gentan konnen w ap poze tèt ou kesyon, èske te gen Ayisyen reyèlman nan mitan 4 moun sa yo? Ebyen, selon sa lapolis li bay, li menm lapolis rapòte, pami 4 moun sa yo ke yo arive idantifye sa yo, yo arive idantifye 2 Meksiken ki gen antesedente trafik moun. Nou tout konnen deja, lè y ap pale de trafik moun, sa se yon gwo dosye li ye. Yo arive idantifye 2 Meksiken e yo arive idantifye 2 Gwatemaltèk, nou kapab di 2 migran gwatemaltèk tou sila yo. Donk, Meksiken sa yo, sè ke yo te konn ap travèse ansanm avèk moun. E selon sa lapolis di, gen anpil ajan, anpil fonksyonè leta ki nan bagay lan, n kapab di anpil ajan polisye ki nan mouvman an, men jiskaprezan, yo poko kapab idantifye yo reyèlman. Yo gentan arete 12 ajan polisye nan vil Tamaulipas, ok, m kapab di 64 kilomèt o sid fwontyè Lèzetazini Damerik, kote ke yo arive jwenn kò moun yo malerezman kalsine, boule, jan ke nou kapab di l pou pi byen kapab konprann, sible, krible pa bal kamyonèt kote ke yo menm yo te ye an, men lapolis pa arive jwenn menm yon grenn po katouch, sè ke m kapab di otè krim nan yo menm, yo retire tout prèv, tout kò deli an, ki te kapab pèmèt ke yo arive jwenn tout moun nan yo. Men, gras a Dye, yo arive kòmanse mennen gwo envestigasyon. Zak sa li menm li pase, se nan mwa ki sot pase la yo, ebyen, nan mwa fevriye sa, yo arive mete 12 polisye anba kòd. E sa k fè m ap di ou menm ki gen pou ale nan peyi Meksik, ki bezwen antre Lèzetazini Damerik, fòk ou fè trè pridan, fòk ou konnen ak kiyès w ap vwayaje, e fòk ou konnen tou ki kote ke w ap pase pou pa mete dlo nan zye fanmi w, menm jan pawòl la di an, chèche lavi, detwi lavi. Se konsa tou ou gen dwa prale avèk kè kontan, ou pral gen espwa ou pral rive Lèzetazini Damerik, epi kon gade, se dlo ou mete nan zye anpil moun, manman, papa, pitit e tout fanmi ke ou menm ou te genyen. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran tan w, san w pou ke w gade videyo sa jiska lafen. Si toutfwa enfòmasyon an li te fè w byen, n ap di w pataje l nan tout gwoup, nan tout paj, e pandansetan pa bliye like, abòne ansanm avèk paj ke w ap gade videyo sa. Pou moun ki pa konnen m, ankò yon fwa m ap pwofite raple w ke non pa m se Désir Legrand e paj w ap gade videyo sa, non li se Var Haitian Reality. Nou ba w randevou demen si Dye vle pou yon lòt videyo.